votre ami Wedley. On est encore branché, on est là pour une nouvelle recette. Donc, avant de commencer, j'aimerais faire une petite notification. Et alors, il y a une amie à moi qui m'a dit que, bon, an kreyòl, li di m ke, poukisa se an fransè m ap fè e m ap montre resèt yo, tout sa, videyo yo. M di, bon, sa misye di m nan ke li gen rezon. Donk, m di, definitivman, dezòmè, m ap fè l an kreyòl paske, kanbyen menm se ayisyen n ye, se kreyòl nou pale. Pifò moun k ap gade show la, k ap gade an videyo yo, se ayisyen yo ye tou. Donk, poukisa m oblije fè l an fransè? Kreyòl. Kreyòl rèk. Donk, pou kòmanse, jodi a m pral fè pate kòde. Donk, ou imajine w kòman m pral di pate kòde an fransè. Une pâté de corde. N'importe quoi. Jodi a n ap fè pate kòde. Ok? Donk, pou kòmanse, m ap montre w kisa m genyen. M genyen vyann moulen. Vyann moulen ki se poul, vyann poul. M genyen, non, pa ze. M genyen ze. M genyen ze. M genyen zonyon. M genyen vyann moulen. Vyann moulen ki se poul, vyann poul. M genyen, non, pa ze. M genyen ze. M genyen ze. M genyen zonyon. Non, pa zonyon. M genyen zonyon. M genyen, bon, kòman m ta ka di sa an fransè la? An kreyòl di? Bon. Gen moun ki di, bon, hot dog se anglè, m pa ka di hot dog. Gen moun ki menm ale di wall dog. Donk, m gen wall dog. M gen wall dog epi kòm bagay ki esansyèl, farin, nou ka wè l nan yon sachè paske m te mete l, m te bat li depi yè. M mete l nan refrijeratè, nan frijidè pou l ka un ti peu molas. Donk, nou ka wè l konsa. Donk, sa k fè li pa twòp, paske nou pa anpil. Se mwen menm avèk 2 timoun ki nan kay la. 2 timoun yo, yo pa sou manje, yo pa vle gwo, m tande yo pa vle gwo bagay sa yo. Mwen menm, pa gen pwoblèm avè l, m ap manje. Ok? Donk, m gen vyann poul, m gen zonyon, m genyen ze, epi farin. Sa sa fè la? Di w la. E donk, m pral fè l. E sa k fè m kite wall dog la. M kite hot dog la konsa, paske m gen pou m fri l, donk m pa t vle pou sa. E donk, m pral fè l. E sa k fè m kite wall dog la. M kite hot dog la konsa, paske m gen pou m fri l, donk m pa t vle pou sa te plen grès. M ap fri l pou m ka rache l tou sa. Bon, gen moun ki fè l, gen moun ki met fwomaj, mwen menm, m pa renmen fwomaj. Paske twòp grès. Dayè, ou gen zo, gen vyann poul lan, epi l pral fri nan grès ankò. Donk, twòp, twòp grès. Mwen menm, m pa twò renmen grès la, ok? Donk, m pa met fwomaj. M pa met fwomaj, donk, m kite l konsa. Ok, gen menm moun ki konn mete bè, e yon seri de ti bagay, kòmsi, men m pa renmen. Ok? E sèl yon ti ketchup petèt m ka mete. M ka mete ladan l, donk, paske m renmen lè l gen ti gou dous. Apre sa, anyen ankò. Ok? Donk, m pral prepare. Donk, gen moun ki di m tou ke m pa renmen moutre bagay m ap fè a. Pwoblèm ki pase, se ke se mwen k ap fè l. Ok? Donk, se mwen k ap fè l. Si m te gen yon moun ki te ka ede m filme l pou mwen, m te ka bat. But, se mwen k ap fè l, e m pa gen moun ki filme m. Donk, m ap fè rezilta, m ap montre nou. Epi, kòm m te ka di sa, moun ki vle yo, n a voye adrès email. N ap voye, kòm n ap pataje sou YouTube, but se mwen k ap fè l, e m pa gen moun ki filme m. Donk, M ap fè rezilta, m ap montre nou. Epi, kòm m te ka di sa, moun ki vle yo, n a voye adrès email. N ap voye, kòm n ap pataje sou YouTube, sou Instagram, e sou Twitter m tou. Donk, moun ki bezwen yo, n a ban m adrès nou, e m ap voye l pa DHL ba nou. Sa nou wè. Donk, m ap tann mail nou, e m ap voye l ba nou. Ok? M salye Dada Régine, ke m konnen ki p ap pa fè yon kòmantè aprè videyo sa. Donk, nou pral travay. Ok? E an pasan, m ap di ke m gon patnè m ki vrèman di m bagay sa la avè m. Mwen menm, m jis fè l pandan konfinman paske m di fòk mwen itilize moman sa pou m eseye defoule m, tou sa, m pran l nan yon sòt de amizman. Misye di m non, pouswiv li paske li wè l sanble avè m. Imajine mwen menm ki se yon chèf ki a yon ti bagay sou tèt mwen, k ap yon kiyè, k ap, bon. Si misye di l sanble avè m, donk m di bon, ban m eseye m wè, paske chak moun gen yon destine pou yon bagay, donk petèt ke se ka destine m. M ap swiv. Petèt m ka vin yon Colonel Sanders, m ka vin yon nan nèg McDonald yo.